Ti Lion te benn a Mikaben from day one. Lè sa m kwè w te ka yon fanatik Mikaben. Yes, jounen jodi a w se madan marye, ou vin legalman, ou vin sanse gen yon pouvwa anplis Ti Lion, paske Ti Lion pa t siyen yon kontra vrèman vre avèk Mikaben. So s on bagay ki senp, si w s on èt imen, ou s on moun ki enb, ou s on moun ki konprann e w respekte mò sa ki se papa pitit ou an, ki se yon lejand nan kominote ayisyèn nan, sa pral fè ke menm ou p ap ka leve nenpòt kokorat vin leve a timoun yo, vin antre nan lavi w, ou sipoze gen yon priz de konsyans pou di you know what, legalman, m bezwen tan pou timoun yo pou make sure karyè timoun yo fèt, pou timoun yo ka gen bon edikasyon, paske papa yo te trè eklere, papa yo te edike, tan pousantaj pou Ti Lion. On bagay ki trè senp. Sa vle di paske l mouri an, se ou k madan marye, l gen 2 timoun, fò timoun yo viv. Ti Lion li menm li te mèt, sa vle di tout tan l te fè, tout kantite tan karyè Mikaben gen an, li menm li pèdi kouraj li.